Depi ou kenbe bagay sa yo nan chanm lakay ou kote w ap dòmi menm, enben se enèji negatif sèlman. E videyo sa, li pa gen anyen arevwa pa avèk moun k ap fè bagay maji, se pa sa, paske gen anpil bagay nan lavi kotidyèn ou, depi yo nan antouraj ou, ebyen se enèji negatif sèlman, rale povrete, avèk an pakèt lòt bagay, guys. E depi m timoun tou te gen moun ap di toujou bale kay ou pa kite pousyè, sa se youn ladan yo. Sa se pati 1 videyo a. Apre sa, m ap ban nou dezyèm pati a. Gen seri de foto nou genyen, foto yon moun ki mouri, yon moun ki pa nan vi nou ankò, yon kado moun nan te gen dwa ba ou, li pa dwe rete nan chanm ou, dwe retire l. Ok? Li atire efè negatif, so retire foto sa a anndan chanm ou, paske moun nan mouri, li pa la ankò nan vi an. Ou pa avèk nèg sa ankò, retire foto sa a ki nan chanm ou an. Bonjou, bonswa guys, non pa m se Nurse Rena Cadeau. Si toutfwa ou pa wè mwen ankò nan lòt paj TikTok mwen, follow m nan paj sa ke mwen fèk fè a, ou kapab wè tout videyo ke m ap poste yo. Ok, pa bliye like, share videyo epi envite yon zanmi nan paj TikTok sa, guys. Plaka yo, nou gen pakèt rad, nou pa mete rad yo, rad sa yo debarase de yo. Vye radyo a kraze, ou di mwen son lòt bagay, e device elektwonik, sa l ap fè nan chanm ou? Gen anpil moun ki gen revèy, revèy la pa mache. Hein? Sa l ap fè sitou nan chanm ou, ki se yon lye de repo, yon lye kote ki pa dwe gen tout vye anbouteyaj sa yo. Retire vye revèy sa, al jete revèy la nan fatra. Li pa fonksyone, li pran yon plas pozitiv anndan chanm nan. Retire revèy la kounya la, jete revèy sa pou bon espri pozitif kapab rantre bò kote ou. An seri de papye nou gen depi lantikite, depi lè ti konkonm t ap goumen a berejèn, papye yo pa menm bon, menm ekriti yo pa la ankò. Papye sa yo pa dwe rete nan chanm ou. Papye depi lè w te lekòl, sa pou fè bagay sa depi lè w te nan elemantè 1, ou te nan kindègaden, jete papye sa yo, yo pa dwe rete nan chanm ou. Ok? So mwen ba nou kèlke nan videyo sa, apre sa nan lòt videyo m pa le fè l two long, so ma ba nou rès yo. Mèsi dèske w te pran tan w pou gade videyo sa, guys. So gen bagay, debarase yo nan lavi kotidyèn nou.